Vize lwen! Foto nou l pap vini mwen Mayinchi. E Kadilak bliye li menm se yon entèpretasyon k mete l anlè. E pa enspirasyon l vyèj ki te mete l anlè. Si Azò te egoyis Kadilak pa t ap anlè. Vwazen an di m se vagabon. Men lè Kadilak te parèt li moutre w se yon nèg pou tout moun ta pran lapèn pou li antanke yon nèg k ap lite. Men si Azò tou te egoyis, entèpretasyon sa t mete Kadilak anlè Azò t ap di l p ap dakò. Men manadjè misye oze l di pa met vag lavi a NG nan flayèz nan nou pa al jwe pwogram sa. M di m p ap jwe l. M travay man. Lè m te vag lavi Kadilak te fanatik mwen. Se paske se yon peyi fake. Yon peyi tenten l ye pou Kadilak ap di pa mete m nan flayèz avè l jounen jodi a. Kèl remò. Yo wè kote egoyis la ap mennen moun men. M chante a moun ki gen non, m chante a sa k poko fè non ditou, m chante a moun ki poko menm gen Instagram. Depi w gen talan, m wè moun ap tag mwen oh m te di foto m pap kole menm kote a Vag Lavi. Monchè, fò yo ta gade sou tanperaman Vag Lavi. Vag Lavi se yon gwo atis non plis m fanatik misye. Èske w konprann sa m di w la? Misye se yon nèg k ap fè efò depi lontan. Tout yon plezi pou foto m ta kole bò kote foto Vag Lavi pou n al jwe pwogram. E dayè mwen menm NG Mix Vag Lavi, 9 janvye ki sot pase la nou fèk sot jwe Eklèsi n. 9 janvye nou te gen yon afich e mwen menm ou menm NG Mix ak lòt atis m pa konn ankò foto nou te kole menm kote nou t al jwe. Kounya la etandone ou wè m fè de twa foto a Tony Mix. Si nou menm nou gon kesyon de klorat, de loray, sa e ou menm, sa se NG Mix, Tony Mix. E mizik ou nan tou de. E mizik mwen nan tou de. M pa gen pou m al kont NG Mix pou Tony Mix. Paske n ap lè de ap woule mizik mwen. M pa gen pou m kont tou Tony Mix nou jere klorat nou avèk e kout loraj e men kout loraj, kout loray m pa konnen baz. Ou se yon atis, ou plen slogan, w ap fè moun ri, w ap fè moun danse. Bon, way pou m di w m pa vle kole foto, foto m avèk foto w. M pa gen anyen, m pa nan bif avè w, ou pa nan bif avè m. Poukisa pou m di pwomotè a pa mete foto m menm kote a Vag Lavi? E pandansetan, foto m kole avèk tout moun, e foto m kole avèk ou deja. A monchè, gen de seri de bagay, fò ta gade yon moun dabò, epi w wè ki tanperaman l. Bon, m se yon nèg k ap chante a moun ki pa gen non, m ap ede moun, kilè Kadilak te gen egoyis konsa? Kilè pou m vin nan game pou m di m p ap afiche avèk? Non, m pa konsa monchè. A monchè, Vag Lavi monchè. Pa mete m nan klan. M se patnè Tony Mix, m se patnè NG Mix tou. M se patnè Tony Mix, m se patnè NG Mix tou zanmi m. Sa vle di m patnè nou tou la. Sa vle di pa mete m nan klan. Vize lwen, vize lwen.